pase pa avòtman espontane a. Menm jan mo a di a, se yon bagay ki fèt sibitman, ou pa t menm atann menm, bloup, epitou se yon avòtman ke w fè. Kisa ki konn koz avòtman espontane a? Pa vrèman genyen yon koz ki defini men poukisa ou fè avòtman espontane, men nan sè dènye tan, chèchè yo dekouvri ke si tankou pa egzanp kwomozom ki pral fè timoun yo gen defòmasyon ladan yo ki vrèman pa konpatib avèk lavi, sa konn rive ke li pwovoke yon avòtman espontane pou kont li. Men nan majorite fwa yo, nou konnen gen gwoup fanm ki riske fè l. Donk sa vle di gon seri de fanm, depi w nan lis a risk sa yo, li posib pou fè yon gwosès, pou fè yon avòtman espontane. Tankou pa egzanp, yon fanm ki gen plis ke 35 an, yon fanm tankou pa egzanp ki te konn fè avòtman deja, yon fanm k ap fimen, yon fanm tankou pa egzanp ki ap pran dwòg, n ap pale de dwòg ilisit yo, ou pran tankou pa egzanp yon fanm ki te fè kèk chiriji nan matris li ki kite sikatris, sa konn koz li fè yon avòtman espontane